Enben, sa te fini trè mal. Ok, sa te fini vrèman trè mal. M s on manman chyen. Hello, hello, hello. Gade, m pa wè menm menm ki vin chita la pou m fè yon videyo an kreyòl, pou m poste sou chèn kreyòl mwen an, pou m di ke m tounen tèlman m wont. M wont, m pa konn kisa pou m di. Anvan m vin chita fè videyo sa la, m t al gade dènye videyo m te poste sou chèn kreyòl mwen an. Epi lè m ap gade, m ap li kòmantè, epi gen moun ki di konsa, ou fin lage videyo sa la, nou la pou n wè w nan 1 an ankò. Wè si w ap gade videyo sa, se fòt ou. Se fòt ou ki fè m pran 1 an ankò pou m poste sou chèn kreyòl mwen an. Paske, poukisa w di sa? Poukisa w te di sa? Antouka, m ranmase nè m pou m vin chita la pou m fè ti videyo sa pou nou. Aprè 1 an. Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Kijan fanmi nou ye? Nou te manke m anpil, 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 anpil. Waw! M pa t konnen jodi a t ap gen van konsa. Wi, nou te manke m anpil, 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 anpil. Bokou, vrèman bokou, bokou, en. Bokou. Gon pakèt bagay ki pase pandan 1 an sa yo ke I don't know, ke m pa t expect ki t ap pase, oubyen ke m pa kwè gon moun ki t ap panse ke sa t ap pase. Premye bagay la se lekòl la. M konnen nan dènye videyo m te fè an, m te di, you know, m tounen lekòl pou la twazyèm oubyen katriyèm fwa. Enben, sa te fini trè mal. Ok, sa te fini vrèman trè mal. E eksperyans sa, pou la katriyèm fwa, vin fè m reyalize ke maybe lekòl pa pou mwen. E se pa move m move elèv non, se jis ke m gen enpresyon m nan yon moman nan lavi m kote ke lekòl la, it's, li poko gen plas li. E m wè gen videyo moun ki fini lekòl a 30 an, 40 an. Lè m di lekòl la, m pa pale de high school non, m ap pale de inivèsite. Gen moun ki fini inivèsite yo, you know, nan granmoun yo, whatever. Gen dwa se yon bagay konsa k ap bon pou mwen, paske nan moman la, kounya la, menm avèk lekòl, nou sou de chemen diferan. M p ap di jamè, but pou le moman la, no. Sa se youn nan bagay ke m te pale nan dènye videyo m nan ki pa la ankò, like, lekòl, no. Dezyèm bagay, dezyèm gwo bagay ki fèt nan lavi m, se ke mwen pran yon chyen. Nou konnen m te gen yon chyen deja avèk, you know, nan ansyèn vi m nan, m te gen yon chyen deja avèk un certain quelqu'un, e ke ankò sa te fini trè mal. Anyway, m pa pral tounen sou sa, but m pran yon chyen ankò, e chyen m pran, se pa menm chyen ke m te gen, se kòm se pa menm breed, m pa konn jan yo di breed, se pa menm chyen ke m te gen avan. Chyen m gen kounya se yon Doberman. I have a puppy, m gen yon ti chyen, yon ti chyo, Doberman chyo, k ap fè m monte le syèl pa do. Chyen sa fè m leve a 3 zè di maten, 4 è di maten, 5 è di maten, pou l al pipi, pou l bwè dlo, pou l manje. E kòmsi m renmen pwoblèm menm. E kòmsi depi lavi m pa gon ti, yon ti je ne sais quoi ladann, m pa santi m byen. Paske m te byen pwòp, m al chèche yon chyen m met nan dèyè m, kounye a chyen ap kale m. Se li menm ki fè m vin chita la deyò a la pou m fè videyo. Se anndan m ta pral fè videyo a. Se li ki fè m vin chita paske fò mesye a, you know, jwe, pran frechè, kouri monte desann. Donk, si nou wè m ap gade la, se li k kouche la, m ap gade li. L ap jwe avèk yon men l leve. Wi, fò mesye a pran frechè, you know, se li k fè m vin chita la nan van la. Mwen, si se pou mwen, se anndan m t ap ye. Donk, wi, m s on manman chyen. M s on manman chyen, jan manman m di an. M s on manman chyen. Kisa ankò ki chanje nan lavi m ke m panse ke m pa t gen nan lòt videyo? Oh, m chanje machin. Nan dènye videyo m te poste a, m te gen yon Nissan. Kounye a m gen yon Volkswagen. So m chanje machin pou moun ki pa t konnen. Apre sa, m pa fè anyen ankò ke travay, peye bil, fè yon ti soti lè m kapab, epi anyen. Se tou. Ah, m Mwen m panse m te gen plis bagay eksitan nan lavi m, wi, nan moman. Y a rien du tout. Anyen menm. But m tounen. Anfèt, bon, m pa di m tounen. Mwen ap rekòmanse avèk konteni m an kreyòl. Mwen te kanpe sou chanèl kreyòl la, m te fè on ti pase sou chanèl anglè m nan, ki vin monte, jan m te vin gon ti, kòman m ta di sa? Kòmsi m te vin gon ti chalè sou li, kote ke m t ap fè views. Mezanmi, sa chen sa ap manje la. Dezole guys, chen m nan wi ki t ap manje yon bagay, m kouri retire l nan bouch li. M di nou, on manman chen m ye kounya, ok? On manman chen m ye kounya, ok? M pran responsabilite m trè o serye, trè, trè, trè o serye. Antouka, mwen, m te fè on ti kanpe sou chèn kreyòl la, epi m te pase sou chèn anglè a. Li te gon ti chalè ladan l, kòmsi li te gon ti, li te kòmanse pran. Epi me connaissant, m vin pèdi, I don't know, m vin pèdi konsistans, m vin pèdi kouraj, m vin pèdi, what's the word? Kreyativite, epi m tou kanpe. M kanpe, jan m pa konnen ki pwoblèm mwen, se yon bagay ke m toujou ap, mwen aktivman ap travay sou li lakay mwen, ki se konsistans. Mwen pa konn kijan pou m rete konsistan. I don't know how to do that. Se yon bagay si gon moun m te ka peye l pou l montre m, m t ap peye l pou l montre m. Paske se pa ide yo m pa genyen, se pa materyèl yo m pa genyen, se volonte an. Kòmsi ou gen dwa wè m pase avèk yon ide jodi an la epi m di, kèt, ide an bèl. Epi m di ok, m ap fè l, kòm, paske m ap travay. M di ok, m ap off nan 2 jou, m ap fè l nan 2 jou. Lè jou a rive, I'm like, eh. Jan m te panse ide a, il y a 2 jours de cela, l pa konsa nan tèt mwen ankò. So, is it worth? Èske l vo pou m still fè l? You know what I mean? Èske moun pral gade l? Èske this, èske that? M vin get in my own head, epi m tou pa fè l ankò. Donk, se yon bagay ke mwen aktivman ap travay sou li. But, m vle rekòmanse fè videyo an kreyòl, 'cause why not? Ayisyèn mwen ye aprè tou. Peyi m nan mondyal, donk, ki pi bon moman pou m rekòmanse fè videyo an kreyòl ke kounya la, pandan Ayiti an chalè la? Ha? But yeah, se tout sa m te gen, wi. M te anvi jis tounen chita di nou ke m wont. But m p ap kite sa kanpe m. N ap kontinye avanse. N ap kontinye fè videyo. Ok, m ale. Se pase m t ap pase, m te vin di sa, m p ap rete. M espere ke n te renmen wè figi m ankò. You wanna say hi? Oh, now you don't wanna jump on me. Oh, okay. Yeah. But yeah, m p ap rete, guys. E pase m t ap pase, jan m di nou an. On ti koukou m te vin fè pou m te vin pran tansyon chanèl lan. Anvan ke mwen vrèman fè kontni ke m vle fè yo. Alright. Bizou, bizou!